sa? Kite sa. Mwen ak nèg mwen, e nèg mwen m vin chèche la. Nèg mwen m vin chèche la. Nèg mwen. Mwen ba la m ap vini, mwen nou rete la, n ap fè ti roman, ti sesi, ti sela. Ki ougan w ap pale m la mwen menm? M pa konn anyen de ougan, de manbo ou menm. M pa konn anyen, m pa te fè anyen, m pa konnen. Kisa l ye pou ou? Sè m ye. Mwen pa konn moun sa ki sè m epi w vle pran nonm mwen. Ey nèg mwen l ye wi, nèg mwen. Si te nèg ou ye avan li t ap fè roman sa tande. Lè koulout mwen t ap bat ou te pot de blòk. Pran nèg ou a. M pa konnen sa w ap di nan non Stardens. E ou menm pase la. E pa mari m ou ye, sa w al fè la? Kanpe la. Mari w, kijan mari w ekri? Ou menm lè m ap pale m di w fèmen djòl ou, fèmen djòl ou lè m ap pale se sa m di w. Oh! Pa goumen non, pa goumen. E ou menm rale kò w. Ban m fè jijman. Ki jijman w ap fè ou menm? Wè ti bòkò kaka? Tande, ban m di w ti bagay byen ti bòkò kaka. Wi. Kòm m wè w vin kanpe devan ti bout jou pa m nan m ap prepare a la. E poud ou te vin simen la pou m pa fini? Sa ka w manbo? An. Rele, rele bourèt. Kot pa w la? A? Sa Ti moso jouk pa sanm wè w gen anba la. Ou pa sèvi dyab. Ti moso jouk pa sanm wè w gen anba la. A mwen, ou wè ki bagay. Sa e kay. Non. Fèmen djòl la, pa pete kay. Ou wè sa? Tande. Pa di kay. M gen mezon. Tande, ou wè sa? Sa son, ou jouk pa sa, e. Sa son ti goute. A, ou pa gen dyab. Ou pa pase kote m gen kay? Ou pa gen dyab. Ou pa pase kote m gen kay la? Ou poko pase? Non, sa. Sa son ti bagay. Sa son ti bagay m fè, m ap fè, tande. M pale w, m wè w vin louvri kò w la, a vin panse sou afè. Respè pou sa te jou a. Ou pa anyen. Se m te pase. M fò drive, m fò drive, m fò drive. M ta gade sou gen levèl an. Ou pa t wè? M te pase. Ou wè kounye a la, jodi a la. Wè, manbo nana pa nan rans. M ap deplase w. Wè, manbo nana pa nan rans, ebyen m vle wè sa. M ap deplase w. E pa deplase w di w ap deplase m. M vle wè sa. M vle wè sa, m vle w deplase m. Ti kaka. Ti malpwòpte sa w ap fè la k ap fè kwè. Ti malpwòpte sa w ap fè la k ap fè m sezi. Kaka. Ki ou, kiyès ou ye? Pase nan lanmè ki pi pre w la, pran yon galon dlo lamè. Achte 3 zoranj si. Vin kote Apredye. Wè! Nèg sa yo! Menm kay Apredye ou pap kite, w ap pran nouvèl nèg sa yo.